Seyè, tande m non lè m ap rele w, epi dire pou mwen, reponn mwen non, ou pale nan kè m, ou di m vin jwenn ou. M ap vin jwenn ou, wi Seyè, pa vire do ba mwen, pa fache, pa repouse moun k ap sèvi w la. Se ou ki tout sekou mwen, pa kite m pou kont mwen, pa lage m. Papa m ak manman m te mèt lage m, Seyè a va ranmase mwen. Seyè, montre m jan ou vle pou m viv la. Fè m mache nan chemen ki pa gen move pa, paske mwen gen anpil ènmi k ap veye m. Pa lage m nan men ènmi m yo, yo sòti pou yo touye m. Se yon bann moun k ap bay manti. Mwen menm, mwen sène m avi pou m wè jan Bondye sèvi byen ak pèp li a. Mete espwa ou nan Seyè a. Gen konfyans, pa dekouraje. Wi, mete espwa ou nan Seyè a. Parole du Seigneur. Papi René, fè priyè pou nou kapab kòmanse. N ap remèt sèvis la ba Bondye. Bondye beni nou. N ap kanpe pou nou priye ansanm pou nou kapab remèt sèvis lan avèk mèt li. Ok? Pè adorab, Papa nou ki nan syèl la, nou beni non w, nou egzalte non w. Nou di w mèsi Senyè, paske ou te pèmèt maten sa, Senyè, nou ta kapab reyini la a nan lye beni an, Senyè, nan lye de gras lan, kote nou vin fè lwanj ak konpliman pou non w. Senyè, nou vin di w mèsi, aprè ke ou te fè nou pase yon semèn san anyen di mal pa rive nou, menm si ti difikilte yo te rive, men Papa, ou te la. Nou di w mèsi pou sa. Nou di w mèsi, Senyè, pou sila yo ki deja fè aparisyon, Senyè, e sila yo ki nan chemen, e sila yo, Senyè, ki gen yon ti pwoblèm oubyen yon lòt tou ki pa ka rive, nou leve yo nan kabare de gras ou a. Nou mande w, Papa, tanpri fè yo gras. Senyè, nou remèt ou, Papa, adoratris ou, adoratè ou, Senyè, predikatè ou, tout sa, Senyè, pral pase nan sèvis lan, nou remèt li ba ou. Nou mande w, tanpri, Senyè, voye lame zanj ou a vini dirije yo, Senyè. Pa kite yo fè anyen selon yo menm, men pou yo fè tout bagay selon Sentespri de Dye. Nou mande w pran kontwòl sèvis la, Papa. E nou mande w, tanpri, Senyè, mete lame zanj ou an kanpe nan pòt la, Senyè. Afen ke, Senyè, sa ki pa vin travay pou ou andedan tanp la, li pa gen dwa rantre, pou l rete deyò, Senyè. E ou menm, Senyè, pou w triyonfe, Papa, andedan sèvis sa, nou vin remèt li ba ou, Papa. Ou di, Papa, pou nou pote yon kado ba ou, fò nou gade eta nou, Senyè. Nou konnen nou pa bon. E avan menm ke nou kòmanse, Papa, bi priyè nou avè w, se mande w padon pou peche nou yo. Mande w padon pou fot nou yo, Senyè, paske nou pa bon, nou pa diy, nou pa merite sa, Senyè. Men ou fè nou gras, ou kapab mete nou kanpe la, Papa cheri m nan, nou di w mèsi pou sa, Senyè. E nou mande w konsa, Papa, w ava resevwa dòleyans nou tout e nou chak, Senyè, ki pote ba ou maten an. E Papa, priyè nou an va moute al jwenn ou, e gras ou va rejwenn nou, Senyè, an abondans. Nou di w mèsi pou sa, Pè Sen. Nou priye w o non di Senyè Jezi. Amèn. A li menm ki merite laglwa o syèk dè syèk. Amèn. Balanse men w anlè, nou di mèsi Seyè. Mèsi Senyè. Mèsi Seyè. Mèsi Seyè. Ala ou gran Seyè. Ala ou gran Seyè. Salye moun ki bò kote w la, mande kòman l te pase nwit li. Jezi se N ap chante 28, Esperans, amou Bondye pi gran pase tout sa lanmou ak zanj ka di. Amou Bondye pi gran pase tout sa lanmou a zanj ka di, l ale pi lwen pase zetwal, li jwenn moun ki te fin pèdi. Pitit Bondye, chèche moun ki nan lapenn ak peche. Si yo rekonèt peche yo, li prè pou l padone. Amou Bondye se richès li, li san mezi. Tout zanj yo. Yon jou, mwen va fè dènye pa mwen, chak pa mwen fè, kondwi pi pre syèl la. Mwen konfye nanm mwen, konfye nanm Kris malgre sikonstans yo. Jezi genyen, Papa, lavi an abondans. Oh, lapè kenbe, lapè kenbe, Pè a louvri pòt la pou li mennen, pou li mennen. Adye, nan peyi pwomès la. Oh, chak pa mwen fè, konnen Jezi, konnen Jezi va guide. Oh, nan yon plèn pi, Papa, pou li toujou mennen. Oh, joutan yon jou, joutan yon jou, mwen va fè dènye pa mwen. Chak pa mwen fè, kondwi pi pre syèl la. Lè asirans, lè asirans mwen kòmanse fayi, ede mwen gen, ede mwen gen, Papa, yon falèz enfini. Oh, mwen vire je, mwen vire je mwen gade bon Sovè mwen. Oh, li se fòs mwen. Papa, lè mwen mache avè l, chak pa mwen fè. Konnen Jezi, konnen Jezi va gide nan yon plèn pi. Papa, pou li toujou mennen. Oh, joutan yon jou, joutan yon jou, adye, mwen va fè dènye pa mwen. Chak pa mwen fè, Papa, kondwi pi pre syèl. Oh wi, chak pa mwen fè, chak pa mwen fè, adye, kondwi pi pre syèl. Oh, lè m nan mache, chak pa mwen fè, Papa, kondwi pi pre. Oh, mwen, lè m nan travay, chak pa mwen fè, adye, kondwi pi pre. Oh, mwen, lè m lekòl la, chak pa mwen fè, adye, kondwi pi pre syèl la. Pran pozisyon k ap fè w byen. Chak pa mwen fè, kondwi m pi pre syèl la. Gade, sa m renmen nan kantik la, lè asirans mwen kòmanse fayi, e devan m gen yon falèz enfini. Gade nan lè sa, ou menm, m pa konn ki pozisyon k ap fè w byen. M pa konn ki pozisyon k ap fè w byen maten an. Men kantik la, li menm, li di chak pa mwen fè, kondwi m pi pre syèl la. Fè yon refleksyon lakay Bondye. Èske w wè lè w nan mache a? Èske w wè w ka yon moun ki merite pou kondwi pi pre syèl la? Nou pa diy de glwa. Fè yon refleksyon lakay Bondye. Degaje w pou kraze nan manmèt la. Degaje w pou fini nan manmèt la. Menm jan otè a chante, li di, Seyè, nenpòt jan sa ye, m vle fini nan men w. Nenpòt jan sa ye, Seyè, m vle fini nan men w. Nan mache a, m vle fini nan men w. Lakay la, m vle fini nan men w. Nan legliz la, m vle fini nan men w. Ebyen, maten an, ou menm Bondye fè l gras maten an. Ou menm ki jwenn chans, ki dòmi, ki leve maten an, di Bondye mèsi. Di yon grenn pawòl avèk Bondye maten an. Mande Bondye pou l kapab fòme w maten an. Mande Bondye pou l kapab netwaye w maten an. Mande Bondye pou l kapab fè gran bagay pou ou maten an. Mande Bondye pou l kapab fè w gras. Moun ki bò kote w la pa bezwen tande. Sèvitè ki bò kote w la pa bezwen tande kòman w ap pale avèk papi. Manyen tèt papi, karese avèk Jezi maten an, di tout sa w gen avèk Jezi maten an. Mande Seyè a kisa w, mande tout bagay ou vle. Li di chak pa mwen fè kondwi m pi pre syèl la. Chak pa mwen fè nan. legliz la, kondwi m pi pre syèl la. Lè m nan lari a, kondwi m pi pre syèl la. Lè m nan travay la, kondwi m pi pre syèl la. Lekòl la pa ka peye, kondwi m pi pre syèl la. Kay la pa ka peye, kondwi m pi pre syèl la. Yo mete m deyò, kondwi m pi pre syèl la. Men èske w aksepte pou mache avèk Mèt la? Priye pou sa ou pa tande a. Priye pou sa yo kounye a la k ap leve, k ap prepare pou yo vin legliz. Priye pou sa yo ki kouche sou kabann lopital la, k ap soufri mèmèman. Mwen menm avè w, nou pa nan plas sa, se yon gras Bondye fè nou. Mwen menm avè w, si se pa moun k ap rale nou, men chanje daypè sou nou, se yon gras Bondye fè nou. Mèsi, Senyè. Si se pa moun k ap retire dra pou nou, se yon gras Bondye fè nou. Mwen menm avè w, si yo pa mete chèz la deyò pou nou chita sou woulèt la pou n al legliz, nou p ap ka al legliz. Men Bondye fè nou kado yon gras maten an, se pa sou woulèt la yo mete nou, se nou k mache ki vin legliz. Reyalize, si w la toujou se yon gras. Valè manje ranje w manje. Valè kout poud yo fè voye sou ou. Valè espedisyon, ou la toujou. Fè yon ti refleksyon pou wè pami mò, pami tout moun ki ale yo nan fanmiy ou, ou wè w la toujou se yon gras Bondye fè w. Valè kondisip ou te rekonèt, valè zanmi ou te rekonèt ki ale deja. Mwen menm avè w se pa bon nou pi bon. Se pa ran sosyal, se pa konesans, se pa byen entelektyèl ki mete nou la, men se yon gras Bondye fè. Pale avèk Mèt lan. Diskite avèk Papa a. Di yon ti grenn pawòl avèk Papa a. Nenpòt sa w mande l, l ap ba w li. Li di frape, l ap ouvè, mande, l ap ban nou. Pale avèk Mèt la, chouchoute avèk Mèt la. Rekonèt ke ou pa anyen devan Bondye. Rekonèt apre Bondye pa gen lòt ankò. Apre Bondye pa gen lòt ankò. Otè a chante pou l di chak pa mwen fè, kondwi m pi pre syèl la. Lè asirans mwen kòmanse fayi, e devan m gen yon falèz enfini. Kanpe sou de pye w, balanse men w anlè. Ou menm de pye l pa kase, kanpe sou de pye w, balanse de men w anlè. Ou menm de men yo pa nan bòt, kanpe sou de pye w, balanse de men w anlè. Pandan w ap balanse de men w anlè, si w ka souke kò w, souke kò w. Gen moun aktyèlman la ki pa ka souke kò yo. Gen moun nan lè sa ki pa ka leve de men l anlè. De men yo nan bòt. Gen moun nan lè sa ki pa ka leve de men yo anlè. De men yo nan bòt. Gen moun nan lè sa ki pa ka leve de men yo anlè. De men yo nan bòt. Mwen menm avè w, Bondye fè nou yon gras. Balanse men w anlè pou sa yo ki lopital la. Balanse men w anlè pou timoun ou kite Ayiti. Balanse men w anlè pou peyi Dayiti. Balanse men w anlè pou fanmi nou. Balanse men w anlè pou sa ki pran raje nou pa konn kote yo ye. Balanse men w anlè pou sa yo ki nan lari ki pa gen pèsòn, ki pa gen a ki kriye, ki pa gen a ki rele. Balanse men w anlè pou sa yo ki pa gen manman, pou sa yo ki pa gen papa. Balanse men w anlè pou yo. Pandan w ap balanse men w anlè, anpil chenn pral kase, anpil kòd pral pete, anpil chenn pral pete, anpil kòd pral kase. Pandan w ap balanse men w anlè, se yon operasyon w ap prepare. Pandan w ap balanse men w anlè, se yon akouchman w ap reyisi. Pandan w ap balanse men w anlè, se yon aksidan w ap epanye lakay Bondye. Balanse men w anlè. Pandan de men w anlè, di yon ti grenn pawòl avèk Bondye maten an. Pandan de men w anlè maten an, di yon ti grenn pawòl avèk Bondye. Ranmase fòs ou pandan de men w anlè, di yon ti grenn pawòl avèk Mèt lavi a maten an. An nou di mèsi Seyè. Mèsi Seyè. Mèsi Seyè. Mèsi Seyè. Mèsi Seyè. Mèsi Seyè. Ala ou gran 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 Seyè. Balanse men w anlè, pale avèk Mèt la. Pale avèk Mèt la. Pale pou sèvant ki kanpe bò kote w la. Pale. Pale, pale pou sèvitè ki bò kote w la. Ou mèt pale pou li, pa sispann pale avèk Mèt la. Diskite avèk Mèt la. Mande Mèt la pou l kapab voye yon grenn pawòl pou ou nan mesaj lan. Mande Mèt la pou l kapab akonpaye w nan tout sa ke w ap fè. Remèt semèn nan ba Bondye. Ou menm ki p ap travay, ou menm bagay yo fini mal pou ou, ou menm ki konnen apre ou pa gen lòt ankò, ou menm ki dekouraje, ou menm doulè a ou pa ka sipòte, ti bebe ap kriye ou pa ka sipòte, di yon ti grenn pawòl avèk Bondye. Pandan w kanpe sou de pye w la, sonje maladi a ki kouche sou kabann lopital la, sonje maladi a chanje daypè sou li a. Sonje sa w kite nan mache a. Sonje moun k ap pèsekite w la. Mande Bondye pou l kapab fè l gras. Mande Bondye pou l kapab lave w. Mande Bondye pou l kapab rantre nan travay la pou ou. Mande Bondye pou l kapab pale nan travay la pou ou. Pa gen sa w mande Bondye li pa ka fè. Balanse men w anlè. Nenpòt jan sa ye, fò m fini nan men. Oh, nenpòt jan sa ye, fò m fini nan men. Nenpòt jan sa ye, fò m fini nan men. Oh, Seyè, mwen dakò. Pou m fini nan men. Seyè, mwen dakò. Pou fini nan men. Seyè, mwen dakò. Pou m fini nan men. Oh wi, menm si m pa travay, fò m fini nan men. Oh, menm si m pa travay, fò m fini nan men. Menm si m pa travay, fò m fini nan men. Adje, yo mèt imilye. Fò m fini nan men. Yo mèt imilye. Fò m fini nan men. Yo mèt imilye. Fò m fini nan men. Adje, yo mèt meprize. Fò m fini nan men. Yo mèt meprize. Fò m fini nan men. Yo mèt meprize. Fò m fini. Adje, tankou yon akrèk. Fò m fini nan men. Tankou yon akrèk. Fò m fini nan men. Tankou yon akrèk. Fò m fini nan men. Adje, yo mèt chouchoute. Fò m fini nan men. Yo mèt chouchoute. Fò m fini nan men. Yo mèt chouchoute. Fò m fini nan men. Adje, yo mèt meprize. Fò m fini nan men. Yo mèt meprize. Fò m fini nan men. Yo mèt meprize. Fò m fini nan men. Adje, Jezi, mwen dakò. Pou m fini nan men. Jezi, mwen dakò. Pou m fini nan men. Jezi, mwen dakò. Pou m fini. Amwe, papi, mwen dakò. Pou m fini nan men. Papi, mwen dakò. Pou m fini nan men. Papi, mwen dakò. Pou m fini nan men. Amwe, papi, m aksepte. Pou m fini nan men. Papi, m aksepte. Pou m fini nan men. Papi, m aksepte. Pou m fini nan men. Fon silans lakay Bondye, nou fè plas a moun ki gen pou fè lekti pou nou de la parole de Dieu. Bondye beni nou. La parole de Dieu se lit ce matin dans le livre d'Ésaïe chapitre 53. Ésaïe chapitre 53. Amen. Qui a cru à ce qui nous était annoncé? Qui a reconnu le bras de l'Éternel? Il s'est élevé devant lui comme une faible plante, comme un rejeton qui sort d'une terre desséchée. Il n'avait ni beauté ni éclat pour attirer nos regards, et son aspect n'avait rien pour nous plaire. Méprisé et abandonné des hommes, homme de douleur et habitué à la souffrance, semblable à celui dont on détourne le visage. Nous l'avons dédaigné, nous n'avons fait aucun cas. Cependant, ce sont nos souffrances qu'il a portées, c'est de nos douleurs qu'il s'est chargé, et nous l'avons considéré comme puni, frappé de Dieu et humilié. Mais il était blessé pour nos péchés, brisé pour nos iniquités. Le châtiment qui nous donne la paix est tombé sur lui. Et c'est par ses meurtrissures que nous sommes guéris. Nous étions tous errants comme des brebis. Chacun suivait sa propre voie. Et l'Éternel a fait retomber sur lui comme l'iniquité de nous tous. Il a été maltraité et opprimé. Et il n'a point ouvert la bouche, semblable à un agneau qu'on mène à la boucherie, et une brebis muette devant ceux qui la tondent. Il n'a point ouvert la bouche. Il a été enlevé par l'angoisse et le châtiment. Et parmi ceux de sa génération, qui a cru qu'il était retranché de la terre des vivants et frappé pour le péché de mon peuple? Et on a mis son sépulcre parmi les méchants, son tombeau avec le riche. Quoiqu'il n'eût point commis de violence et qu'il n'y eût point de fraude dans sa bouche, il a plu à l'Éternel de le briser par la souffrance. Après avoir livré sa vie en sacrifice pour le péché, il verra une prospérité et prolongera ses jours. Et l'œuvre de l'Éternel prospérera entre ses mains. À cause du travail de son âme, il rassasiera ses regards. Par la connaissance, son serviteur juste justifiera beaucoup d'hommes, et il se chargera de leur iniquité. C'est pourquoi je lui donnerai sa part avec les grandes. Il partagera le butin avec les puissants, parce qu'il s'est livré lui-même à la mort, et qu'il était mis au nombre des malfaiteurs, parce qu'il a porté les péchés de beaucoup d'hommes et qu'il a intercédé pour les coupables. Parole du Seigneur. Nou di mèsi Seyè. Mèsi Seyè. Mèsi Seyè. Mèsi Seyè. Mèsi pou pawòl ou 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 Seyè. Nou kapab chita. Nou fè plas a moun ki gen pou fè ofrann pou nou. N ap chante 50. Pran lavi m Seyè Jezi, mwen vle konsakre ba ou. Pran chak è e pran chak jou, toutan mwen vle louwe ou. Toutan mwen vle louwe ou. Pran men mwen. va sèvi lakay ou, li va sèvi lakay ou. Anmwe, li va, li va sèvi lakay ou, li va sèvi lakay ou. Adje, li va, li va sèvi lakay ou, li va sèvi lakay ou. Anmwe, li va, li va sèvi lakay ou. Adje, li va sèvi lakay ou. Lè Jezi mouri sou Kalvè, lè Kris mouri, se te pou mwen. Mwen mande, mwen mande, èske m ap konnen? Adje, konbyen mwen dwe? Konbyen mwen dwe, konbyen? Oh, lè Jezi mouri, lè Jezi mouri sou Kalvè. Oh, lè Kris mouri, lè Kris mouri, se te pou mwen. Oh, mwen mande, mwen mande, èske m ap konnen? Adje, konbyen mwen dwe? Konbyen mwen dwe, konbyen mwen dwe? Konbyen mwen dwe lanmou san fen? Anmwe, konbyen mwen dwe? Konbyen mwen dwe ka Kris pou mwen? Ay, mwen konnen sa. Mwen konnen sa li fè pou mwen. Oh, mwen pa ka di. Mwen pa ka di konbyen mwen dwe. Mwen pa ka di. Konbyen mwen dwe. Adje, m pa ka di. Konbyen mwen dwe. Mwen pa ka di. Konbyen mwen dwe. Mwen pa ka di. Konbyen mwen dwe. Konbyen mwen dwe, konbyen mwen dwe. Konbyen mwen dwe lanmou san fen. Adje, konbyen mwen dwe. Konbyen mwen dwe ka Kris pou mwen. Oh, mwen konnen sa. Mwen konnen sa li fè pou mwen. Oh, mwen pa ka di. Mwen pa ka di konbyen mwen dwe. Mwen pa ka di. Konbyen mwen dwe. Mwen pa ka di. Konbyen mwen dwe. Sovè mwen nan. Konbyen mwen dwe. Oh, te pase pi. Te pase pi gran amou li. Se te pou mwen. Se pou mwen, mwen sa te ye. Kòman pou m di konbyen mwen dwe? Kòman pou m di? Konbyen mwen dwe? Kòman pou m di? Konbyen mwen dwe? Kòman pou m di? Konbyen mwen dwe? Konbyen mwen dwe lanmou san fen? Konbyen mwen dwe? Konbyen mwen dwe ka Kris pou mwen? Mwen konnen sa li fè pou mwen. Mwen pa ka di. Mwen pa ka di konbyen mwen dwe. Konbyen mwen dwe lanmou san fen? Konbyen mwen dwe? Konbyen mwen dwe ka Kris pou mwen? Mwen konnen sa. Mwen konnen sa li fè pou mwen. Mwen pa ka di. Mwen pa ka di konbyen mwen dwe. Mwen pa ka di. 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 Konbyen mwen dwe. Mwen pa ka esplike. Konbyen mwen dwe. Mwen pa ka esplike. Konbyen mwen dwe. Mwen pa ka di. Konbyen mwen dwe. Mwen pa ka di. Konbyen mwen dwe. Mwen pa ka di. Konbyen mwen dwe. Ah, Seyè, men nan lim nan. Seyè, men nan lim nan. Seyè, men nan lim nan debloke. Adje, anmwe, anmwe. Seyè, men nan lim nan. Seyè, men nan lim nan. Seyè, men nan lim nan debloke. Anmwe, papa, papa. Seyè, men nan lim. Beni sen nou, di alelouya. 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 Mèsi Seyè. Mèsi Seyè. Mèsi Seyè. Mèsi Seyè. Mèsi Seyè. Mèsi Seyè. Seyè mennen li nan. Seyè mennen li nan bloke. Seyè mennen li. Hey, hey. Seyè mennen li. Atè. Seyè mennen li nan debloke. Oh, papa, papa. Seyè mennen li nan. Seyè mennen li. Atè. Seyè mennen li nan debloke. Oh, papa, papa. Seyè mennen li. Seyè atè. Seyè mennen li nan debloke. Jezi mennen li nan debloke. Papa mennen li nan debloke. Wa mennen li nan debloke. Jezi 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 nan garaj la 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 debloke. Jezi nan li nan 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 debloke. Di mèsi Seyè. Mèsi Seyè. Seyè debloke. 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 Mèsi Seyè. Mèsi Seyè. Mèsi Seyè. Mèsi Seyè. Chita, fò aplodi pou mwen la. Legliz Bondye beni nou maten an. Legliz Bondye beni. E nou kontan pou nou adore avèk ou maten an. Se yon reyèl plezi pou nou. E gen yon ti kè chan ki di konsa, avan ke nou antre nan pwogram nan, nou pral trè rapid, ki di konsa, pandan w ap chante, fè yon ti fè mezi pou santi Sentespri Senyè a la ansanm avè w. Fè mezi w. Rann mwen sèvis, pa rann mwen sèvis la, rann Lesenyè sèvis la. Yahweh, ou san parèy. Ou toujou la pou defann mwen. Si ou pa te la, yo ta deja fin avèk mwen. Pou te ba w tout pwoblèm yo. Pou te ba w tout dlo nan zye m yo. An nou di l ankò. Fè mizi w pandan w ap di sa. Èske w pa konekte, paske Senyè a ansanm avè w? Menm lè w te fè yon bagay diran semèn nan, pote tout chay yo bay Senyè a e l ap delivre w. An nou di l ankò. Yahweh, ou san parèy, ou toujou la pou defann mwen. Si ou pa te la, yo ta deja fin avèk mwen. Pou te ba tout pwoblèm yo. Pou te ba w tout dlo nan zye m yo. Mwen santi m fèb lè tristès anvayi kè m, lè zantray mwen ap dechire andan nan solitid. Mwen chita nan silans mwen. Tande vwa w ka di mwen pran kouraj. Ou leve mwen, ou leve mwen, retire m nan pousyè a, ou fè m rive kote w pa t espere. Avèk ou, anyen pa enposib. Leve mwen, kache mwen nan ou. Amèn. Amèn. Bon, nou rete nan pwogram mizikal. Mwen santi m kontan anpil maten an paske m pa santi m byen ditou. Men mwen te la pou m te adore avèk nou. M santi m fyè pou m adore avèk nou. E chante sa rete sou kè m, fò m ta chante l. E n ap mande avèk legliz, m kontan paske nou vrèman bèl anpil. Si gen yon vizitè ki vizite nou pou la premyè fwa legliz la maten an, li va kanpe, li va di non l, li va di kote l soti e nan ki legliz li mache. E si l vle mache, si l poko fè lapè avèk Kris, e si l vle ta, si l ta renmen mache avèk nou tou. Dakò? Si gen yon moun la nan sal la, yon vizitè pou maten an, li va kanpe epi legliz la fè konesans avèk li. Bondye beni nou. Amèn. Vle m di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Non pa m se sè Solino. Mwen sòti Santa Inès. Alò yè mwen te nan maryaj yon kouzin mwen. E maten an mari m di m fò m ta akonpanye li. Malgre nou te gen sa nan plan nou pou nou fè sa kèlke jou, men sa pa t potko posib. Mwen santi m kontan dèske m pami nou maten an e m kontan wè nou nan non Jezi. E m ap tou pwofite okazyon an pou m salye sè Luckson avèk frè Luckson. Ke Bondye beni nou. Ke Bondye beni nou. Amèn. Fòk renmen nou legliz. Fòk renmen nou. Bon, m kwè nou pa gen ankò non. Nou pral touswit, nou pral pase mikwo avèk gwoup Etwal Briyant nan yon mòso. Ala kontan m a kontan lè m a rive nan syèl la, lè m a wè m a chita bò kote Jezi. M a va bliye tout sousi avèk tout tribilasyon, e lè sa m a va viv sèlman dan lajwa. M a va chante ak zanj yo yon chan mwen pa t janm konnen, e lè sa mwen va gen yon lòt kò nouvo. Lè sa mwen va gen chans pou m rakonte mizè mwen, e lè sa tout pwoblèm mwen yo va regle. Pandan m ap viv sou tè sa, mwen konnen mwen pa anyen, se sa ki koz mwen reziye pou m soufri. Mwen. rive kote tèt altè la ouvè. Ma va chante ak zanj yo yon chan mwen pa t janm konnen. E lè sa mwen va gen yon lòt kò nouvo. Lè sa mwen va gen chans pou m rakonte mizè mwen. E lè sa tout pwoblèm mwen yo va regle. Mwen sonje te gen yon sèvitè yo te rele Jòb, e nonm sa se pa te yon nonm ki te bon. Li te di li gade byen tankou vanite latè, pou li te kapab pale de Jezikri. Ma va chante ak zanj yo yon chan mwen pa t janm konnen, e lè sa mwen va gen yon lòt kò nouvo. Lè sa mwen va gen chans pou m rakonte mizè mwen, e lè sa tout pwoblèm mwen yo va regle. Ma va chante ak zanj yo yon chan mwen pa t janm konnen, e lè sa mwen va gen yon lòt kò nouvo. Lè sa mwen va genyen chans pou m rakonte mizè mwen, e lè sa tout pwoblèm mwen yo va regle. E lè sa, e lè sa tout pwoblèm mwen yo va regle. E lè sa, e lè sa tout pwoblèm mwen yo va regle. E lè sa, e lè sa tout pwoblèm mwen yo va regle. Amèn. Pandan m chita mwen t ap li nan Labib, mwen te jwenn yon istwa. Istwa sila fòk nou mete sou sa, pou nou pa brile tankou yon gwo pil fatra. Pandan m chita mwen t ap li nan Labib, mwen te jwenn yon istwa. Istwa sila fòk nou mete sou sa, pou nou pa brile tankou yon gwo pil fatra. Frè m, sè m, mwen di w sa, detache w sou lemonn. Si w se zanmi lemonn, ou se ènmi Bondye. Fò evite lemonn pou ka zanmi Bondye. Pou ka yon kouwone. Frè m, sè m, mwen di w sa, detache w sou lemonn. Si w se zanmi lemonn, ou se ènmi Bondye. Fò evite lemonn pou ka zanmi Bondye. Pou ka yon kouwone. Jenès nan legliz, se nou menm ki modèl. Fòk nou pa ta mele avèk bagay chanèl. Evite lemonn pou ka zanmi Bondye, pou ka jwenn pwoteksyon nan men Jezi Sovè a. Jenès nan legliz, se nou menm ki modèl. Fòk nou pa ta mele avèk bagay chanèl. Evite lemonn pou ka zanmi Bondye, pou ka jwenn pwoteksyon nan men Jezi Sovè a. Frè m, sè m, mwen di w sa, detache w sou lemonn. Si w se zanmi lemonn, ou se ènmi Bondye. Fò evite lemonn pou ka zanmi Bondye. Pou ka yon kouwone. Frè m, sè m, mwen di w sa, detache w sou lemonn. Si w se zanmi lemonn, ou se ènmi Bondye. Fò evite lemonn pou ka zanmi Bondye. Pou ka yon kouwone. Frè m, sè m, mwen di w sa, detache w sou lemonn. Si w se zanmi lemonn, ou se ènmi Bondye. Fò evite lemonn pou ka zanmi Bondye. Pou ka. Legliz, kisa pou evite? Kisa pou nou evite? Si w pa fè sa, ou p ap kouwone. Nou di Bondye mèsi. E pou le moman, nou pral fè plas avèk sekretè nou. À la gloire de Dieu. Pandan sekretè a ap avanse, nou frape men nou. Frape men nou, frape men nou, frape men nou. Mwen renmen sa. Legliz, Bondye beni w. Bondye beni w. Nou remèsye Bondye, nou di Bondye mèsi. Nou ba l louwanj li menm sèl ki merite pou fason ke l te pèmèt e gwoup nou an, ki se Etwal Briyant, ki t ap pèfòme nan legliz la. Se jiskaprezan inik sèl gwoup dam nou genyen nan asanble a. Se pou n ankouraje bèl medam yo, lè medam yo ap chante, pou nou aplodi yo, ankouraje yo pou yo fè efò. Paske jan nou wè medam yo byen bèl y ap chante konsa, se anpil efò, anpil sakrifis. Sitou nou konnen nan Chili, pa gen kote pou reyini. Pa gen lajan pou ta peye maestro, pa gen lajan pou ta achte yon seri de materyèl. Nenpòt chan w ap prepare se tape pou tape pou fè l sòti, pa vrèman gen lajan, medam yo se volonte yo genyen, se sakrifis ki ap fè pou yo remèt Seyè a yon bagay ki vrèman enòm. M panse nou felisite medam yo, ke Bondye kapab beni nou, rete nan gras la paske pi devan nou pral jwi sa ke n ap fè a la. Tout sa ke n ap fè sakrifis sou tè sa pi devan nou pral jwi yo. Ke Bondye va toujou beni gwoup la, beni maestro gwoup la k ap toujou fè kapital efò sa yo pou gwoup la kapab fonksyone nan laglwa Seyè Jezi Kris. Maten nou salye chak moun legliz la, nou salye w, nou pwofite moman sa pou mande w kòman w te pase semèn ou, kòman ou leve maten an, paske sitou nou kapab wè isit, bon nan mond la ou pa bezwen malad pou mouri, men si w la maten an se yon gras Bondye fè w, ou pase yon semèn nan travay, nan mache, nan lari, ou pa fè aksidan, ou pa sou kabann lopital, se yon gras Bondye fè w maten ou vin bay Bondye glwa, lonè, louwanj, li menm sèl ki merite. Se sa k fè medam yo ap di nou, evite lemond. Evite lemond. Vin lakay Seyè a, vin chèche bagay pou sove nanm nou. Nou prale maten an pou anons nou pou rès mwa e nouvo mwa k ap antre a ki se mwa fevriye, si Bondye vle. Nou te genyen dimanch pase, nou te reyini avèk 116 prezans, nou te genyen kòm ofrann 31 000 peso 220, 31 220 peso nou te rantre pou dimanch dènye. N ap mande mezanmi tout moun ki te prezante timoun yo silvouplè, e sètifika moun ki poko jwenn sètifika pa w yo, sètifika yo disponib, pase nan sekretarya pou w kapab jwenn retire e sètifika pa w la, sètifika prezantasyon timoun yo silvouplè. E anons ki vrèman enpòtan, n ap mande mezanmi pou tout moun e sitou dirijan yo, dirijan yo sitou, predikatè yo e dirijan, dirijant yo, chèche fè kat asanble a. Fè kat nan asanble a pou kapab fonksyone nan asanble a. Desizyon e disiplin komite a mete sou pye, fò tout dirijan, predikatè gen kat nan asanble a pou kapab fonksyone avèk nou nan asanble a. E n ap mande e moun ki nan fòmasyon pou batèm yo, e pa bliye n ap tann ou pita, vini a menm lè a, n ap tann ou, mache bonè. E si gen yon moun nan asanble a tou ki pa ta konprann, oubyen tou ki ta renmen gen plis ide de ansèyman k ap fèt pou batèm nan, n ap tann ou pita, ou mèt mache ale, paske pa gen moun ki janm twò gran pou aprann, e mache pou al aprann. Se nan lokal, e nan lokal entèsesè, nan Sargento Aldea, 661. M pa kwè m twonpe non, 661. N ap tann ou, menm si w te batize deja, ou ta renmen al pran fòmasyon anplis, ou mèt ale, ale pou al pran fòmasyon pou w kapab konprann, devlope lespri w, paske lapawòl Bondye li gwo, li laj anpil, moun pa janm fin konnen. N ap envite w samdi si Dye vle, e apati de 7 è n ap tann ou nan reyinyon manm isi an. Nou konnen chak premye dimanch sitou, si Bondye ba nou posiblite, nou fè sentsèn, nou bay lasèn isi a. Donk, ou menm ki se manm asanble a, silvouplè, reyinyon fèt pou moun ki manm asanble a, e lè sentsèn nan ap fèt, si yon moun ou pa manm asanble, ou pa bezwen pase devan. Lè m di si w pa manm asanble a, si w pa ko batize, ou p ap ka pran sentsèn nan, silvouplè. Se pou manm asanble a. Nan reyinyon sa, nou pwofite fè ti, m te kapab di enfòmasyon sa pase. Si yon gason ap vin pran sentsèn, fò gen kòl, fò chemiz ou anndan pantalon nòmal. E si w ap vin pran sentsèn nan, chemiz ou oubyen tou mayo w gaye, ou pa gen kòl nan kou w, n ap di w p ap ka pran sentsèn nan. Dezole, ou p ap ka pran l. Sa vle di tout gason sipoze mete ti chemiz ou anndan. Sa ka rive ou pa kostime, bon, nou pa fòse w pou kostime, men fò ti chemiz ou anndan, fò gen kòl, menm jan w wè frè Ine kanpe la. Frè Ine pa gen vès sou li non. Ya, ou bon, men sèlman, wè kòl la sanble avèk kòl ti kabrit kasayòl la. Se konsa, se konsa, mezanmi, mete ti kòl nou nan kou nou, pou nou kapab patisipe nan reyinyon Sentsèn nan. E pou medam yo, silvouplè, pou medam yo. Nou pa kwè n ap bay chans ankò non, si w wè ou vin nan reyinyon ou pa gen, ou pa vwale tèt ou, dezole ou p ap ka pran Sentsèn. Si w gen alonj, ou gen, m kapab di fo cheve mete tout nèt. Lè ou gen fo cheve, ou p ap ka pran Sentsèn nan avèk nou, silvouplè. Konfòme w byen e vwale tèt ou pou w kapab pran Sentsèn nan. M panse se ti prensip sa yo, ou pa bezwen pase devan pou n al di w p ap ka pran l. Lè sa ou ka santi w, ou ka santi kòmsi se yon wont, ou ka santi w mare avèk nou. Men si w wè w pa nan kondisyon, ou pa bezwen pase devan e pou w kapab pran Sentsèn nan. N ap tann ou samdi 6 fevriye a 7 è, reyinyon, reyinyon dè manm, nou di reyinyon dè manm. Tout moun envite, tout moun envite pou vin patisipe avèk nou, tout manm yo silvouplè. Dimanch, dimanch 2, dezyèm mwa 2020, sèvis la ap dirije pa sè Noïda Mène, lèkti a fèt pa frè Enik Joseph, priyè final e frè Diejus. Mesaj, adorasyon ap di ap fèt pa sè Ida Mène, lèkti frè Enik Joseph, priyè final benediksyon frè Diejus. N ap tann nou samdi nan netwayaj. Nou konnen li enpòtan pou nou vin netwaye tanp lan. Jan nou wè tanp la byen fre la, tout bagay yo byen klin. Se èd ou avèk pouvwa Seyè a. Achte ti bagay pote ba nou, ti bagay santi bon pou nou toujou kenbe tanp la an frechè. Ti bagay k ap flite yo avèk ti bagay yo nou konnen ki itilize pou netwayaj. Nou panse ke jiske la, se tout anons ke nou te gen pou ou. Deja nou swete ou pase yon bòn semèn, bon dimanch. Pa bliye toujou priye pou mizisyen yo. Priye pou dirijan yo, priye pou predikatè nou yo. Lè y ap pale, se pa yo menm k ap pale, men se Lespri Bondye ki va itilize yo. Ou menm tou, priye pou mwen, m ap priye pou ou, youn priye pou lòt. Paske lè nou priye konsa, Seyè a va tande nou plis. Priye pou tout moun, moun ki nan prizon, ki pa konn poukisa yo nan prizon, moun ki sou kabann lopital, ou menm si w pa ka ale, priye lakay ou a va rive kanmenm. Priye avèk lafwa. M swete nou pase ankò bòn semèn, bon dimanch, ke Bondye beni nou. Avan nou sòti, priye Bondye paske lari a pa fasil, sitou isit nan peyi Chili. Bon dimanch nan non Seyè Jezi Kris. Legliz, nou rive nan yon faz kote ke ou t ap fè manje a, manje a toufe. Ou pral mete l atè pou trese l. Kote nou pral gen mesaje nou ki pral pase devan e pandan l ap mesaje a ap avanse, nou gen frè nou Sanel Estime ki pral priye pou mesaje pou nou a la glwa de Dye. Pandan li l ap vin priye, ou menm priye nan kè w. Bondye beni nou. E m di Bondye mèsi paske li ba nou opòtinite pou n la. E mwen felisite gwoup Etwal ki sot chante yon bèl chante ke l di Evite lemond. E li di sa nan 2 Korentyen 6, 14, li di ou menm ki se kretyen pa mete tèt ou ansanm avèk moun ki pa gen konfyans nan Bondye. E m felisite nou pou sa. E lè yon moun fè yon bon bagay fòk nou felisite. Se pa lè l fè vye bagay la pou n ap pale l mal, men lè l fè bon an tou fò nou pale. E sèvitè a sot di yon bagay la, si yon moun pa kòlte, li p ap ka bwè lasentsèn. Sèvitè, mwen menm m pa konn mete kòl, genlè m p ap ka bwè lasentsèn. E pa yon kote nan Bib la ki di sa. M pa gen pwoblèm, Labib di ou dwe abiye desamman san fè endesans. Nòmalman, jan m abiye a la, m pa mal abiye mwen menm. E m panse ke, kòm n ap pale, ann priye Bondye ansanm. Grand Dieu tout-puissant, maître de l'univers, le grand créateur, Bondye ki gen tout pouvwa, qui domine sur la terre et dans le ciel. E nou apwoche devan w tanke yon òm pechè, Senyè Dye. Men nou konnen ou se Bondye ki gen tout pouvwa e ki pirifye, ki sanktifye, ki edifye, Senyè Dye. Nan moman sa a, nou prezante devan w, Senyè Dye, e sèvitè w ki pral pale, Senyè Dye, Papa. Dezabiye l de lachè, men abiye l an espri, an verite, Senyè Dye. Paske nan pawòl ou di, Dieu est un esprit, il faut ceux qui l'adorent adorent en esprit, en vérité, Senyè Dye. Men nan moman sa a, n ap mande w, Senyè Dye, Papa, ranpli l avèk pwisans Sentespri w, Senyè Dye. Ranpli li avèk pawòl ou, Senyè Dye, Papa. Ranpli li, Senyè Dye, avèk tout sa ke nou menm nou te kapab gen bezwen, Senyè Dye, pou nouri nanm nou. Se pa pou nouri fizik lan senpleman. Nou pa bezwen de pawòl pou fizik, men nou bezwen de pawòl pou nanm, pou la repantans, Senyè Dye, Papa. Men nan moman sa nou priye w konsa avèk li, pa kite l sèl, gide li par lespri, alime li de ta flam, ke pawòl ou penetre nan li menm, se konsa li kapab ba nou e manje ki kapab nouri nanm nou, se pa pou jodi a, men pandan tout la dire de nos vies. Nou priye w konsa, nan non Jezi Kris ki viv, ki renye au siècle des siècles. Amen. À vous les messagers. Ala kriye k pral genyen, Sè Jideline, lè twonpèt la va sone, pou tout moun ki te legliz, ki t ap fè sa yo vle, yo pral mande lanmò, lanmò p ap bezwen yo. Ou menm ki vle ale, soumèt ak lapawòl. Ala kriye k pral genyen lè twonpèt la va sone. Pou tout moun ki te legliz, ki t ap fè sa yo vle, yo pral mande lanmò, lanmò p ap bezwen yo. Ou menm ki vle ale, soumèt ak lapawòl. Kòman ou ka fè sove? Nan legliz an delivrans, pawòl la fè nou konnen se Jezi menm ki delivrans la. Depi ou meprize li, ou meprize Jezi. Depi ou meprize li, ou meprize Jezi. Depi ou meprize li, ou meprize Jezi. Bèl moun nan Jezi yo, kòman nou ye? Maten an m wè nou fre, nou bèl. E m gen yon souri sou lèv mwen. E se pa lòt bagay, se paske m wè Bondye te bezwen pou m te la maten an. E l fè yon preparasyon alavans pou mwen. Paske fò yo remèt mwen la prèske 9 è 10. Se di mwen gen tan. Bondye beni nou. Mwen se frè nou, frè Sidrack Joseph Génie. Mwen soti kay Jak. Bay pawòl non mesye. Ya, mwen soti kay Jakmèl. Donk, mwen marye, mwen genyen 5 timoun Bondye ban m gade pou li. E nou soti nan yon fanmi ki te gen 8. Yè, gen youn ki divòse nan lopital Sen Michèl Jakmèl. Donk, a laj anviwon 70 an. Donk, nou di se yon batayon ki mouri, paske Bondye te fè l gras, li te fè yon douzèn pitit. Nan yon douzèn pitit la, li te pèdi 2, aktyèlman li genyen 10 ki vivan, k ap viv. Donk, nou di Bondye mèsi. E jis kounya, 10 timoun sa a li gen k ap viv la, li pou yon sèl papa. Nou di Bondye mèsi. Etanke òm, nou pa gen anyen nou ka repwoche li, men li pati pou letènite. E li te fè tout pakou li nan levanjil, men se li sèl ak Bondye ki konnen. Ke Bondye beni w. Maten an, nou di Bondye mèsi paske li fè nou si gwo gras sa a, pou jis nou menm tou nou kapab yon sèvitè ki ka kanpe pou nou pote pawòl li. E nou jwenn moun ki pote pawòl sa yo, se pa nenpòt moun, se moun ki resevwa gras Seyè a, li deja 9 è 13. Nou vle pale w de yon bagay ki trè enpòtan nan lavi kretyèn nan. Bagay sa, kèlkeswa sa w te konn fè nan levanjil ki te bèl ozye dòm, menm nan zye Bondye, si w pa genyen li, ou te mèt soti kò w paske ou pa ladan l. Gen moun ki entèlijan ki ta ka di kisa? Lanmou. Lanmou, se nou di, si w pa gen lanmou, ou te mèt soti kò w nan Kris. Bon, kòm pou nou jwenn li, depi w genyen l, ou pa ka pa gen lanmou. Se Lespri de Dye. Nou vle pale w de Lespri, men Bib nou an pale nou de twa lespri. Li pale nou de lespri imen, li pale nou de movèzespri, li pale nou de Lespri Sen oubyen de Sentespri. Men sa ki enterese nou, nou pral pale w de Sentespri. An patan, n ap fè kèk ti pakou avèk ou sou kesyon lespri imen nan e n ap pase brèf sou lòt espri yo, de espri imen e espri demonyak yo. Espri imen nan, yo di se fòs lòm nan, li se fòs lòm nan, li asosye li a la volonte de lòm. Sa se espri imen. Se fason ke ou menm w ap panse. Yo bay yon tèks ki apwopriye avèk li nan 2 Korentyen chapitre 2, vèsè premye, kote apòt Pòl t ap pale avèk pèp Korent la, li te di, Je résolus donc en moi-même de ne pas retourner chez vous dans la tristesse. Nou di 2 Korentyen 2 vèsè premye, Pòl t ap pale selon li menm, li di, Mwen menm, mwen panse, lè m ap tounen lakay nou, pou m pa tounen vin fè nou lapenn ankò. Paske lè l te tounen an, l te fè yo anpil lapenn, men pa bliye nan levanjil genyen lapenn, genyen soufrans. Sitou lè ou panse ou ap fè byen epi lè yon moun vini li di w non, byen w fè a, olye se byen l ye, se mal li ye. Lè sa a, sa fè w lapenn paske ou menm ou te vle avanse pou te fè yon bagay ki te nòmal. Sa se espri lòm nan ke nou di, espri lòm nan, eben, li apwopriye a sa li vle fè ki se volonte li. Lespri satanik la, nou te vle pale de li, nou jwenn li nan 1 Timote chapitre 4 vèsè premye. Li di, men Lespri di ekspreseman ke dans les derniers jours, dans les derniers temps, quelques-uns abandonneront la foi pour s'attacher à des esprits séducteurs et à des doctrines de démons. La, vèsè sa, li ban nou de espri. Li ban nou le vrai esprit, Lespri Sen, nan premye a ki di, men Lespri di ekspreseman, nou jwenn sa se, pa bliye, malgre tèks la di anpil bagay, men nou vle fè wè Lespri ladan l. Paske nou di w n ap pale de Lespri maten an. Pa gen pawòl, mesye. Donk, n ap pale de Lespri. Ebyen, nan tèks sa a, nou jwenn 1 Timote. Yeah, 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 wale. Yeah, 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 yeah. Yeah. Ah, kite sa nan men. Wi, nan tèks sa nou jwenn de lespri la ki di Lespri di ekspreseman ke dans les derniers temps, quelques-uns abandonneront la foi pour s'attacher à des esprits séducteurs. Donk nou jwenn de lespri la. Men gen yon bagay nou pa ka pase sou li paske mwen menm ansanm avèk ou, nou se son des élèves, nou bezwen enstwi. Ebyen si Lespri de Dye depi davans li di gen yon lè k ap rive, n ap jwenn kèlke moun ki atache yo avèk des esprits séducteurs, ebyen mwen menm ansanm avèk ou nou bezwen fè atansyon, nou bezwen fè atansyon pou ke nou veye. Nou veye. Se pa sa nou vle di, men nou pa ka pase sou li pou nou pa pale de li. Li di n ap atache a des esprits séducteurs. Kisa k sediktè, ki espri sediktè a? Se Satan, ledyab, se demon yo. Se demon yo. Demon yo la pou sedwi moun. Men pa gon moun k ap mache nan lari a fasilman pou l di m konsa li wè yon demon si zye l pa louvri. Ou konn poukisa mwen di si zye l pa louvri? Paske gen demon k ap mache nan lari a, ou panse se moun, men se pa moun yo ye. Se pa moun yo ye. E gen yon dam yo rele Marie Michelle, li pale sou sa. Gen anpil moun ki te nan mond envizib, Bondye al pran yo pou yo vin denonse sa k ap pase nan mond satanik la. Donk gen moun ki konn ap mache nan lari a, ebyen se la reine des côtes, la reine des eaux. Se demon sa yo k ap mache nan lari a, ou menm ou konnen se yon moun, ebyen gen de pafwa yo konn pran yon moun, gason ki chanèl yo, depi ou wè yo tonbe, ebyen yo konn tou sede a ou menm, epi aprè de twa jou ou mouri. Menm jan pou fi tou, ou konn wè yon gason ou renmen li, epi ou menm ou abòde li, epi l dakò ansanm avèk ou de twa jou, ou ale, ou mouri. Se lè sa ou vin konnen se te avèk yon demon ou te rankontre. Donk mwen menm ansanm avèk ou, sitou si Bondye fè nou gras nou la maten pou n tande la parole de Dieu, nou genyen pou n transfòme. Paske sèvant yo sot di yon pawòl la ki trè fò. Se pou fè kisa? Evite, evite le monde. Pou kisa? Pou ka zanmi Bondye. Sa di si w zanmi le monde, ou ènmi kiyès? Ou ènmi Bondye. Donk, ou menm ki la maten an, ou bezwen fè atansyon. Pa bliye mwen di w, se pou veye. Paske la nan tèks la nou jwenn, yo di nou, ebyen, gen lè ap rive, Lespri de Dye fè nou konnen, ebyen, gen yon lè k ap rive, ebyen, gen nan nou ki ap pito atache nou avèk dèzespri demon pou sedwi nou, konprann, pou sedwi nou, men doktrin y ap pote a se doktrin demon li ye. Donk se pa vrè doktrin. Sètadi ke mwen menm ansanm avèk ou, nou fèt pou nou veye ki doktrin n ap resevwa, ki jan de doktrin, ki jan de moun k ap ba nou doktrin nan, ki sa l vle pou nou nan sa l ap doktrine nou an. Donk, ebyen, byeneme, sa se de lespri ke nou vle pale w. Men, nou genyen pou n pale w de lespri de verite, lespri de fòs, lespri ki vrèman pwotektè la, ki se Lespri Sen oubyen Sentespri. Sentespri a, an patan, nou pa ta renmen w pale nou, nou santi w ap pale, nou pa konnen kisa k fè w ap pale. Nou ta di karese timoun yo pou nou, silvouplè. Karese timoun yo pou nou. Wi, karese timoun yo pou nou. Lespri nou sot nou vle pale w la ki se lespri de fòs, lespri de Dye, lespri de verite, ke Labib di Lespri de Dye oubyen Sentespri oubyen Espri Sen. Labib fè nou konnen Lespri sa a li ansenye. Ou menm ki vle pran nòt, li ansenye nan Jan 14 vèsè 26. Ya, nan Jan 14 vèsè 26, eben Lespri sa a li ansenye. Li rann temwayay de Jezi Kris. Ou jwenn sa nan Jan 15 vèsè 26. Lespri sa a li ankouraje. Ou jwenn li nan Ak 9, vèsè 31. Lespri sa a, li konvenk lemonn de peche. Se Lespri sa a k ap fè w konnen, a, non, nan jan sa a m ap viv la, m pa ka rete nan sitiyasyon sa a ankò, fò m aksepte Kris. Se pa mesaj ou te tande a. Ou te tande mesaj la vre, ou gen lontan depi w piti w ap tande mesaj. Men sa pa fè anyen nan ou. Ou rive yon jou, ah, m pa ka viv nan kondisyon sa non, paske lè a la pa pwoche sou mwen, fò m aksepte Jezi Kris. Se Lespri sa a, se li menm ki konvenk ou. Ou jwenn li nan Jan chapit 16 vèsè 8. Epi, pou m ba w sa yo sèlman, paske li fè anpil, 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 anpil travay nan lavi kretyèn nan. Pou m ba w sa sèlman, eben, Lespri sa a, li priye pou mwen menm avèk ou. Li priye pou mwen menm avèk ou. Ou jwenn sa nan Women 8, vèsè 27. N ap pati pou ansenye. Lespri de Dye li ansenye nou. Nan Jan 14, vèsè 26, men sa li di. Jezi ap pale ansanm avèk disip yo. Li di li prale, l ap tounen nan Jan 14, depi nan vèsè premye a, li pral prepare yon plas pou nou, l ap tounen, l ap vin chèche nou. E pi bèl bagay ki ladan l, li di, si sa pa t vre, m pa t ap di nou sa. Paske nan mezon Papa m genyen anpil kote pou moun rete. Se nan kontèks sa, lè l rive pi ba, nan vèsè 26 la, li di, men, M pral voye yon konsolatè pou nou. Li di, Lespri, alò, gade byen wi, nan vèsè 26, Jan 14, vèsè 26. M pa wè moun ki manyen Bib yo ansanm avèk mwen. Paske m pa ta renmen pase, m ale, epi pou pawòl la soti tankou pawòl k ap, ki nan lanati, ou wè van ki nan lanati, li pase, l monte. Men m ta renmen w wè l, paske se pa sa m ap di w la ki bon, men se sa w konprann nan. Paske m gen dwa di w li se yon manti li ye. Men ou wè li, donk m pa kwè w pral di se frè Sidrak ki te di w, men ou pral di se la parole de Dieu ki di w. Donk nan vèsè 26 la, li di men le consolateur, l'Esprit Saint que le Père enverra en mon nom, vous enseignera toutes choses et vous appellera tout ce que je vous ai dit. Lespri de Dye l ap di w tout bagay. Jodi a m vin konprann ke mwen pa bezwen pran defans la parole de Dieu jan m ta gonfle lestomak mwen se sa pou m di, se sa m vle fè. Si m ta pran yon ilistrasyon k ap pase nan yon gwoup nou ladan l tou ki se entèsesè, lè nou fèk derape, n ap priye, n ap priye, n ap priye, epi Senyè a voye di nou, non, nou manke yon bagay wi, nou gon jan nou manke priye wi, se pou nou fè yon chèn de priyè lè n ap priye. Se paske Senyè a te wè tout bon nou t ap chèche prezans li. Sa fè m santi si w ap chèche prezans Bondye, si legliz la ta di w fè yon bagay, li pa bon, Bondye ap di w non. Sa a pa bon non. Bondye ap raple w li. Men si w wè Bondye pa di w non l pa bon. E m ap raple mwen, lè m fèk vin isi a, Senyè a montre m de bagay. Li montre m de bagay. Li montre m yon jaden y ap fè nan raje. Yo plante pye mayi nan yon raje. Gen pye patat ki plante, tout pye patat yo, yo sèch, Men gen yon sèl ti boujon patat, nou menm ki sot andeyò, ki tonbe nan yon ti sous, yon ti kanal dlo k ap pase, ki fè yon sèl ti boujon. Sa se premye bagay mwen rakonte sèvitè yo. E dezyèm bagay, mwen wè se yon bèf k ap manje, y ap met manje, ki mare nan pikèt, y ap met manje devan bèf la. Pikèt bèf la monte menm wotè ak manje, bèf la te mèt pike la, yon epeng ap soti nan yon bò, l ap pèse nan lòt bò. Sèdi l pa nouri. Li pa nouri. Donk, e depi etid sa a vin ap fèt la, frè Enik Joseph, e sou-sekretè legliz la, vin ap fè l, Senyè a pa montre nou pawòl fletri ankò. Nou pa kontan sa? Enben, Senyè a, lè w fè sa ki bon, li kite w ale. Lè w fè sa k pa bon, l ap di w. La a, vèsè a di sa ankò, enben, lespri de verite, lespri de fòs, l ap anonse nou tout bagay. L ap di nou tout bagay. Nou pa bezwen fòse pou nou pran defans, pou nou deranje tèt nou, pou nou deranje moun. Men, kite Lespri Bondye dirije nou. Li di, l ap di nou, Lespri a ap di nou tout bagay ke l ap sonje nou tout sa m te di nou oparavan. Ou wè, si w pa gen Lespri, ou wè nan ki erè ou ye? Byeneme, si w poko gen Lespri de Dye nan ou, ou wè nan ki erè ou ye? Ebyen, w ap viv nan fènwa. Donk, sètadi ou dwe fè plis efò pou santi vrèman, lè w ap pale, lè w priye, gen yon moun ki tande. Gen yon moun ki tande, depi l tande sa l ap fè? L ap reponn. Men si l tande ou pa wè, ou pa konprann si l tande, li pa okipe w. Paske ou pa chanje de eta w yo, ou pa chanje de konpòtman w yo, movèz vi w ap mennen yo, movèz atitid ke w gen yo, ou pa chanje yo, men ou bezwen pou Bondye fè kichòy pou ou. Ou bezwen pou Bondye ba w yon mari, ou bezwen pou Bondye ba w yon madanm, ou bezwen pou Bondye chanje madanm ou oubyen chanje mari w, men ou menm ou pa vle chanje anvè mari w. Fò w fè pa w yo. Bondye beni w. Donk, se sa l di la. Nou konnen malgre ti lè a bagay, l ap kouri. Donk, ebyen nou wè la ou bezwen fèt atansyon pou ke ou pa pran defans. Dezyèm bagay, li rann temwayaj a Jezi Kris. Nan Jan 15 vèsè 26, ebyen, Jezi, Sentespri a rann temwayaj de Jezi Kris. Bon, nou di l deja nan premye vèsè ke nou li a, pou nou rakousi tan, nou pa bezwen pale de li, paske li di l ap di tout bagay mwen te di nou deja. An nou pran kote li ankouraje nou. Li ankouraje nou nan Ak chapitre 9 vèsè 31. Li ankouraje nou. Ak chapitre 9, kiyès k ap li l pou mwen? Ak chapitre 9 vèsè 31. M pa gon moun k ap li l pou mwen. L'église était en fête dans toute la Judée, la Galilée et la Samarie. S'édifiant et marchant dans la crainte du Seigneur, et elle s'accroissait par l'assistance du Saint-Esprit. Ya. Donk, Lespri a, li ankouraje w, l ap ankouraje w. Ou te gen dwa leve maten an, ou di, bon, a, m pa santi kouraj mwen non, m pa pral legliz, m pa santi kouraj mwen maten an, m fè semèn nan fatige. Men ou te fè tout semèn nan fatige, ou pa pèdi yon jou ata samdi w al travay. Ou leve maten w al legliz, ou fatige. Ou di, a, mwen menm, m p ap ka fè sa. Non, m p ap ka rete lakay la jodi a, jodi dimanch, menm si vrèman mwen dekouraje, mwen fatige, m fè semèn nan mal nouri, etsetera. Men kanmenm, fò m al legliz. E sitou legliz la, se 2 zèdtan sèlman. Oubyen si m vle rete nan lekòl dominikal, m rete nan lekòl dominikal. Aprè sa, tout rès jounen an nan men mwen. Donk, m ap kapab. M p ap rete. Sa e Satan ki fè sa. Men sa se moun ki entèlijan. Bondye beni w. Sa se moun ki entèlijan. Lòske ou se yon moun ki entèlijan, ebyen, menm si ènmi an l ap fè entèlijans pou l wè si l a jete w, men ou menm w ap veye, w ap veye. Ebyen, Lespri de Dye, li ankouraje w, li ankouraje w. Ebyen, kòman le pourrais-je si quelqu'un ne me guide? Wè, si w, fòk ou gon moun k ap gide w. Sa di la, Lespri a se yon gid li ye pou ou, et il invita Philippe à monter et à s'asseoir avec lui. Nou wè Lespri de Dye li gide, li gide premyèman Philippe e dezyèmman li voye Filip al gide kiyès lòt moun? Enik la. Donk, se pandan enik la te nan wout la, li pa t konnen, li menm se yon, kòm m ta di, yon otorite li ye, li kwaze pye l sou cha li, l ap kondui cha li, e sèvitè l ap kondui cha li, epi kounye a la, li menm, li prale, l ap fè lekti. Pandan l ap fè lekti, l ap chèche konesans de la parole de Dieu, men li pa ka konprann. Men piske Lespri de Dye li menm ki t ap ankouraje l pou l fè lekti sa a, enben sa l fè, li pran Filip, li di misye p ap ka konprann, e menm mwen misye prè pou l konprann, ti sa k manke a, al fin fè li. Enben Filip ale, li monte cha a, li di Filip, enben si m pa jwenn yon moun ki esplike mwen, kòman m ap fè konprann? Enben se la nou wè, enben Filip monte, li esplike li, enben li di mwen kwè wi, enben men dlo. Kisa k anpeche m kounye a pou m batize? Enben, Filip di l, gon grenn pawòl Filip di li pi ba a, frè mwen, si w kwè a tout kè w, si w kwè a tout kè w, ebyen, sela è posib. Fòk ou kwè a tout kè w. Jounen jodi a, nan sikonstans ke enik la te ye, pa t gen opòtinite pou l te ale. An klè, ki kote Filip te ye? Èske enik la te konn Filip? Non. Èske Filip te konn enik la? Non. Men gen yon sikonstans, Lesentespri ki konnen kè enik la, Lesentespri ki konnen ki moun Filip ye, se li ki fè lyezon an la, li fè lyezon an, li mare yo ansanm, li di, enben, ou pral batize misye. E la, pou mwen menm, mwen wè, m pa ka kontinye pou m di konsa, piske yon moun mande batèm pou m ba li l. Non. Paske mwen menm, mwen genyen egzanp la plizyè fwa. Nou gen 2 sè nan legliz lokal Jakmèl ki kriye pou yo batize yo. Poukisa yo pa t vle batize l? Paske te gen youn, se li menm sèl ki te konvèti, se vre, men paran l te toujou ap goumen ansanm avèk li. Ebyen, poutèt sa, yo di, fòk ou ta fon respekte paran w. Paske la parole de Dieu, se yon dlo ki pou chanje lavi w. Ebyen, li kriye, li di l ap fè tout bagay, yo batize l. Yo poko fin batize li, de twa jou, li kite legliz la, nou wè ti vant li moute men wote. Gon lòt, sa l fè, li te gen yon frè nan legliz la, li te renmen, li t ap voye pawòl bay frè a, voye pawòl bay frè a, frè a pa renmen ansanm avèk li. Frè a te gen lòt mennaj li, li marye avèk lòt mennaj li, pou l montre frè a tou li se yon fanm kòrèk li ye, li pran yon lòt nèg ki vin nan zòn nan, ki vin siye bwa. Li pran nèg la, soulye nan pye nèg la, se li k achte l pou l fè maryaj la avèk nèg la. Epi, de twa jou, nèg sa a, li kite l nan kay la, pa respè figi w, se nan kafe l ale pou l al gen lòt fi. Se bwè l al chita bwè avèk lòt nèg. Donk, ki kalòt pou Lespri de Dye? Èske se yon moun ki te kwè oubyen l pa t kwè? M ta renmen w di sa. Donk, nou prale pi lwen. Nou soti nan ankouraje. Nou prale, nou gen 34. Kilè m remèt ou sè? Ok, n ap remèt a, si n remèt a 50, nou mal? Ok, n ap remèt a 50. Ok, li di, convaincre le monde de péché. Nan kesyon de konvenk, nou jwenn sa nan Jan 16 vèsè 8, Jan 16 chapitre 8, li di, et quand le consolateur, nou wè l pale de konsolatè, sa di lespri sa a, n ap pale lespri de Dye a, se yon lespri ki la pou konsole w menm lòske w nan traka. Nou wè nan plizyè, nan 3 vèsè la, si de swit, ke li di nou lespri de konsolatè. Kèlkeswa nan pwoblèm ou ye, nan traka ou ye, lespri sa a la pou li fè kisa? Pou l konsole w de tout pwoblèm yo, de tout tribilasyon w ap andire. Li di kan il sera venu, il convaincra le monde en ce qui concerne le péché, la justice, 3 bagay, le péché, la justice, e kisa ankò? Le jugement. Nan vèsè 9, li di, en ce qui concerne le péché, parce qu'il ne croit pas en moi. Lòske w pa kwè nan Jezi Kris, ebyen, se benyen w ap benyen nan peche detanzawot. Nou pa di konsa lòske w pa vin legliz non. Nou di lòske w pa kwè nan Jezi Kris. Ou gen dwa chita nan legliz la la. Ou gen dwa se frè Sidrak ki kenbe mikwo a la, k ap pale, men frè Sidrak pa kwè nan Jezi Kris. Sitou frè Sidrak pa gen moun bò kote l, li pa gen madanm li, li ka benyen nan peche, li benyen nan peche, epi lè l vin kanpe la, l ap ba w tout pawòl. Men gon moun ki wè w. Ou wè tèt ou, Lesentespri wè w, e Satan wè w. Ou ka twonpe tout moun sa yo la, men w pa ka twonpe ni Bondye, ni Satan. An nou di mèsi Seyè. Mèsi Seyè. Mèsi Seyè. Mèsi Seyè. Paske ou wè tout bagay. Donk, ebyen, li di, konsènan peche a, se paske yo pa kwè nan mwen. Men, piske yo pa kwè nan mwen, gen kèk moun Lespri pral fè yon travay pou yo kanmenm, li pral konvenk yo. Y ap oblije aksepte. Men se moun, wi, ki te eli. Gen de moun ou te mèt wè l ap fè tout sa l ap fè, gen yon jou l ap vin jwenn Bondye kanmenm. E lè l vin jwenn Bondye, l ap trennen lòt moun dèyè li, paske nan eta l te ye nan mond la, pou yo di, a, apa mesye entèl konvèti, a non, mwen m p ap rete. Non, m p ap rete, paske si entèl ka konvèti, a non, nan levanjil, gen transfòmasyon tout bon. Donk, nan vèsè 9 la, se sa l di, li di, en ce qui concerne le péché, paske yo pa kwè, paske yo pa kwè nan mwen. Yo pa kwè nan mwen. Nan vèsè 10 la, li di, lajistis. Lajistis, paske je vais au Père, et que vous ne me verrez plus. Lajistis, paske m pral kot Papa. La parole de Dieu fè nou konnen Jezi Kris, nan yon premye tan, e m ta menm di nan tan aktyèl, li se kisa? Bon, pa gen moun avè mwen. Nan tan aktyèl la, kisa Jezi Kris ye pandan l kot Papa l la? Li se avoka. Gen moun ki pa konnen, ou menm ki konnen, m di l non. Lòt la li pran bagay. Se sa, se yon lekòl nou ye. Mwen, w ap aprann mwen, m gen dwa m ap poze yon kesyon, m gen dwa pa konnen l. Ebyen, Jezi Kris se avoka. Yon avoka, se wòl li pou l defann, l ap defann, l ap defann. Lè Senyè a di, gade, nèg sa fè twòp bagay sal devan je mwen, m ap koupe souf li. Senyè a di, non, men ni, men ni, non, m te mouri pou li. Se pou li m te pran klou sa yo. Se pou li, wi, m te pran tout kout frèt sa yo. Tanpri, papa, ba l yon ti chans toujou pou l repanti. Ba l yon ti chans toujou pou l reflechi, l a pran men li. Se sa l ap fè. Se sa Jezi Kris ap fè. Men, lè tan an fini, lè jou a rive, kisa l ap ye ankò? L ap jij. Yon jij pa gen patipri. Vrè jij la pa gen patipri. W ap resevwa sa ou te fè. Se di ke lajistis, ebyen, li pral kot papa l, jounen jodi a, l ap defann ou, se vre, l ap rann ou jistis, paske ou fè bagay ki pa bon, ou te merite mouri. Tout pale Labib ap pale w, ou pa janm transfòme, ou pa janm chanje. Men, li la, l ap defann ou. Se jistis la ki kòmanse. Men gon jou, li p ap dakò pou l avoka ankò, se jij l ap ye, lè sa se santans ou pral jwenn. Donk, byeneme, an nou ale pi ba. Li di nan vèsè 11, le jugement. Le jugement parce que le prince de ce monde est déjà jugé. Ale pou mwen nan Ale pran nan 2 Timote. Non, nan Matye, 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 Matye 28. Matye 28, vèsè 16 a 19. Matye 28, vèsè 16 a 19, silvouplè, fè l pou mwen. Donk, li di konsènan le jijman, Satan deja jije. Kisa l vle di pa la? Se lòske li te leve soti vivan nan lanmò, li leve soti vivan nan lanmò, epi nan rankont li ansanm avèk disip li yo, li di, Mesye, nou konn sa k pase? Papa m ban mwen tout pouvwa. Papa m ban mwen tout pouvwa. Matye 28, vèsè 16, w ap fè l mwen, frè. Ale vit. Les 11 disciples Jérusalem en Galilée, sur la montagne que Jésus leur avait désignée. Ya. Quand ils le virent, ils se prosternèrent devant lui. Mais quelques-uns eurent des doutes. Jésus, s'étant approché, leur parla ainsi. Tout pouvoir m'a été donné dans le ciel et sur la terre. Ya. Kòman kontinye, wi? 19. Allez, faites de toutes les nations des disciples, les baptisant au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Ya. Et enseignez-leur à observer tout ce que je vous ai prescrit. Et voici, je suis avec vous tous les jours jusqu'à la fin du monde. Ou mèt kanpe la, mèsi. Li di nan sa ki gade a jijman, ebyen, se paske prens mond la, wa mond la, jan w ta vle di li, moun ki jere mond la, li deja jije. E se sa k fè lè l leve soti vivan, li di, Papa ban mwen tout pouvwa. Lè l ta pral mouri, Satan te konnen m ap fini avèk nonm sa a. Nonm sa a, m ap elimine li. Pa bliye, nan entèsesè, nou te trete yon tèm ki te di konsa, Kòman w ap fè echape pandan w ap neglije yon si gran sali konsa? Yon sèvitè te rale, Bondye te rale e demach yo pou l te montre li konbyen kantite moun, depi kilè moun kòmanse mouri pou gran sali sa a pa t jwenn nesans li, ki se Jezi Kris. Ebyen, Satan fè tout sa l konnen pou l mete Jezi Kris rive sou lakwa. Li rive sou lakwa. Li konnen l fini avèk Jezi. Epi Jezi mouri, li antere. Epi l desann dans la profondeur, li pran tout pouvwa ke Satan te genyen pou l te fè e defè. Jodi a, si w wè Satan ap fè w sa l vle, se paske manke yon bagay. Se pa atake l pa ka atake w non. Li ka atake w. Men touye w, fini avèk ou, li pa kapab. Sèvitè a chante, konbyen moun nan fanmi mwen ki dejwe? Konbyen moun ki pati deja? Men mwen menm Senyè a fè m gras. Se paske Senyè a, lè m t ap kreye a, Senyè a te kreye m pou yon bi byen detèmine. Ou respekte bi sa a maten an? Ebyen, li pran tout pouvwa nan men Satan, li di, Ebyen, kounye a, tout pouvwa pou mwen, mesye. Nou mèt ale, fè disip pou mwen nan tout nasyon yo, preche yo levanjil la. Moun ki kwè, y ap batize. E apre sa, ansenye yo tout sa ke mwen menm mwen te montre nou. Alò, se pawòl sa a ki fè anpil deranjman nan legliz jodi a, paske l te di apre ansenye-le. Men sa apot Pòl di osijè de sa. Ale nan 2 Timote, chapitre 2, vèsè 14. Fè sa vit pou mwen. 2 Timote 2, chapitre 14. Timote di, mesye, fèt atansyon. L ap pale avèk, e pa Timote non, Pòl di Timote, fèt atansyon. Veye sa byen wi, veye sa byen. Pa fè diskisyon de mo, paske pandan nou menm, nou menm ki gen lapawòl de Dye nan men nou, n ap fè diskisyon de mo, ebyen se detwi n ap detwi pèp la li menm. M ta renmen w li l pou mwen, sèvitè. Rappelle ces choses, rappelle ces choses en conjurant devant Dieu qu'on évite les disputes de mots qui ne servent qu'à la ruine de ceux qui écoutent. Efforce-toi de te présenter devant Dieu comme un homme éprouvé, un ouvrier qui n'a point à rougir, qui dispense droitement la parole de la vérité. Donk, pandan nou menm n ap fè diskisyon, m ap di non, moun pa dwe batize an e e aprè yo fin resevwa fòmasyon. Pandan m ap di wi, se pou l resevwa fòmasyon anvan, ebyen m ap dejwe, m ap dejwe. Nou konn sa rele rine? Gen moun ki konn di konsa, monchè, m gen yon maladi la, e gen 3 mwa ansanm avè m. A, maladi sa fin rine m nèt. Sa sa vle di? Sa di li fin depanse tout sa l genyen. Sa di moun sa yo, ti kwayans yo te genyen an, se retire w ap retire l la nan men yo, paske yo vin pa kwè. Kisa pou yo kwè? Youn di yo se batize anvan. Lòt la di li se batize apre fòmasyon. Kisa pou l kwè? Poutan, se pa sa ki enpòtan, men se fè bagay la, paske gon kesyon de tan e sikonstans. Ki sikonstans ki devan w? Bon, tankou isi a, pa menm gen kote pou moun batize moun, se byen lwen pou ale, pou al batize moun. Sa se yon premye sikonstans. Dezyèm sikonstans, se favè y ap fè w pou yo ba w opòtinite nan yon tanp pou jwenn pou w chita ansanm ak moun yo. Moun ki batize ansyen tan yo, ou pa menm gen posiblite pou ta di konsa n ap chita ansanm avèk yo. Paske tout moun ki batize apre yo, yo merite fè yon klas pou yo. Men si jodi a, pandan ke yo fè klas sa a pou yo, ebyen moun ki pral batize yo tou ka tou patisipe ansanm avèk yo pandan ke yo poko prè. Men m pa wè sa ka defòme anyen. Donk, paske se konprann pou w konprann sa w bezwen an, fè l dwat. Paske gen de moun ki fin batize, l batize jodi de si Dye vle, ou tande li nan kay avèk madanm li san ke l pa marye. Pandan aprè l fin batize. E tandiske la parole de Dieu dit, si pandan ke ou te fin tande pawòl la, epi kounya ou tounen nan salte ankò, ebyen pa gen sakrifis. Se sa wi, sèvitè ki te ekri nan Ebre. Nan Ebre 10, 26, se sa l di. Li, lè w fin tande pawòl la, pou tounen ankò nan tout sa ki pa bon, ebyen pa gen sakrifis k ap fèt pou ou pou retire w ladan l. Donk, byeneme, mwen menm ansanm avèk ou, nou genyen pou nou santre nou, pou nou chèche Sentespri. Donk, men sa m te vle ba ou kòm aplikasyon. Lè yo di aplikasyon, nou menm ki se moun fòme, pa vre? Kote frè Eniel? Ou menm ki se moun fòme, donk ou konnen sa yo rele aplikasyon. Nan Jan chapitre 14, nan Jan chapitre 14, depi nan vèsè 15 la, m ta renmen, vèsè 15 a 25, mwen ta renmen w pran sa kòm aplikasyon. Paske tout sa w ap fè, si w pa aksepte Jezi Kris kòm Sovè pèsonèl ou, si w pa gade sa l di a, e w pa kenbe li, ebyen, frè mwen, w ap pèdi tan. Li di konsa, medam yo sot chante sa, li di, si vous m'aimez, gardez mes commandements. Si vous m'aimez, gardez commandements, mes commandements. Èske m la ladan l? Wi. Gardez mes commandements. Il dit, et moi, je prierai le Père et il vous donnera un autre consolateur afin qu'il demeure éternellement avec vous. Lespri sa a nou t ap pale maten an, se Lespri de Dye, li avè w nan tout sikonstans, nan lari a, sou chafo a, kote w ap travay, nan lye danjere a, li la ansanm avè w. Gen de lè m konn ap mache, pye m glise, woup, pou m tonbe. Lè m wè mesye m kanpe vre, m di, ou pa manke oran, ou te konnen m mache san Jezi? Wi, l kenbe m. Li kenbe m. Paske mwen menm, pou mwen menm, mwen fin tonbe. Ou konprann? Men Jezi m nan, li la. Jezi a kenbe w tout kote, zanmi pa m. Li la avè w. Lespri de Dye toujou la ansanm avèk ou. Li di konsa, nan vèsè 17, li di, Lespri de verite, tande verite wi, èske l ka kite w ap viv nan mansonj? Non, l pa ka kite w ap viv nan mansonj. Si w wè gon bagay ki fèt la, li pa dou, li pa bon, pa bliye m rakonte w 3 vizyon la ke nou fè pandan m te vin isi a. Depi lè sèvitè a, Bondye fè l gras, ebyen se li k ap pataje mesaj la, ebyen bèf la pa mouri ankò nan pikèt la avèk pakèt fèy latanye a. Li pa mouri ankò, Bondye ap kontinye. Donk, li di, L'esprit de vérité que le monde ne peut recevoir. Le monde pa ka resevwa l, zanmi, paske m p ap ka gentan detaye yo pou ou, men sèlman, zanmi m, ou pral gade yo lakay ou pou wè kisa w dwe fè. Paske ne la, paske ne le voit point et ne le connaît point. Mais vous, vous le connaissez, car il demeure avec vous et il sera en vous. Si w wè l pa nan ou, gon bagay ki manke. Fè tout efò w, chèche la face de Dieu, epi pou Lespri sa a, pou l kapab nan ou, pou l gide w. Lè w vle tonbe, li menm l ap kenbe w, paske l ankouraje w, li ansenye w, li fè tout sa m te di w yo. Li di, vèsè 18, Je vous laisse ma paix. C'est ça, non? Je ne vous laisserai pas orphelins, je viendrai à vous. Wè, Senyè a p ap kite w òfelen, sa se Jezi Kris menm, li p ap kite w pou kont ou, men l ap toujou avèk ou, l ap vini vè ou, vè ou menm. Vèsè 19, li di ankò, un peu de temps, le monde ne me verra plus. Un peu de temps, le monde p ap wè mwen, mais vous, vous me verrez, car je vis et vous vivrez aussi. Si w ap viv, menm si w te mouri, w ap viv. Ou toujou avèk Jezi Kris. Paske Apot Pòl di konsa, kisa lanmò ye pou li? Lanmò se yon gen pou lè kretyen. Sa di se transfòme ou transfòme. Ou kite sa k te soti nan pousyè a, ki rete nan pousyè a, epi sa ki pou Bondye a, li pral jwenn Bondye, ou pral kòmanse banboche avèk Lesentespri. Kote m te ye? Nan vèsè 18, vèsè 19 di konsa, ankò je peux, un peu de temps, non. N ale nan 20. Il dit, ce jour-là, vous connaîtrez que je suis en ki bò? En mon Père, et que vous êtes en moi, et que je suis en vous. Sa nou wè la? Nou wè yon flèch ki soti nan youn k al nan lòt. Nou wè mwen menm mwen nan Papa, e mwen menm mwen nan kisa? Ah, nou pa la avè mwen, nou pa la avè m. M pa gen 50 la? Jan w ap pale a, m gen 50 la? Oh, 51. Ok, mwen gen Papa, wi, n ap fèmen. Mwen gen Papa, epi Papa nan mwen, e nou menm nou nan Papa. Donk, mezanmi, lè a fini, donk nou menm n ap kontinye fè rès la lakay nou. Paske Seyè a di nou, gade pawòl la, gade pawòl la, kenbe pawòl la, respekte pawòl la, epi kisa n ap konprann? Lè sa Sentespri a ap demere nan nou, l ap anonse nou tout bagay ki pral rive, tout sa k pa dwat nan lavi nou, Sentespri ap anonse li. Ke Bondye beni w. Legliz, nou sot tande bèl pawòl ki soti nan Bondye e nou di mèsi avèk sèvitè nou ki te prepare li e li ba nou anpil e menm lè ke nou t ap tèmine avèk midi, li t ap gen nan li menm pou l te kapab pote pou nou. Kote ke nou pral chante ansanm pandan ke ou sot legliz la, ou gen yon ènmi k ap tann ou deyò a, paske ou sot tande pawòl Bondye. E se pa nan wout la sèlman ke li ye, li lakay la, li nan travay la. Men Bondye li menm, pou kapab rete lakay li, se pou l sere w pre lakwa. Kote ke nou pral chante ansanm 43 kreyòl, chant d'espérance. Nou pral chante ansanm 43 kreyòl, chant d'espérance. Jezi kenbe pre lakwa, san ou te vèse la, pou ta pirifye tout nanm ki ta plonje ladan. Pre lakwa, pre lakwa, mwen vle toujou rete jouk Jezi vini chèche pou sa ban mwen lajwa. Amèn. Kote nou sot tande bèl mesaj sa a, èske nou pa ta jwenn yon moun la ki ta renmen pou yo priye pou li? Yon moun ki te lakay Bondye, men li te fè yon, li te fayi lakay Bondye, men li ta renmen reprann plas li ankò. Kote ke nou pral chante, moun sa a kapab avanse, yo va priye pou li. Kote nou pral chante dezyèm kouplè a. Pre lakwa nanm mwen tranble, amò li te jwenn mwen, lalimyè li te antre. Li te chanje kè. Pre lakwa, pre lakwa, pre lakwa, mwen vle toujou rete. Jouk Jezi vini chèche pou sa ban mwen lajwa. Amèn. Kote ke moun yo pral, komite a pral avanse pou moun sa yo, n ap fè plas avèk moun k ap fè priyè final. Bondye beni nou. Èske pandan moun te ajenou la, pa gen nan nou ki vin aksepte Kris deja, oubyen gen moun ki vin aksepte Kris, oubyen tou se plas nou vin repran? Èske gen moun se yo fèk ap antre nan lakay Kris la maten? Èske gen nan nou ki konsa la, ki vini pou aksepte Kris? Èske gen youn nan nou k ap restore nan nou ki te legliz, ebyen ki te sòti deyò a, ki al mache pa deyò a, ki bezwen repanti paske opòtinite pou e moun nan vin aksepte, vin pran Jezi Kris kòm Sovè pèsonèl li maten an? Èske gen youn moun ki konsa? Nou vin restore. Nou mande komite a va avanse. Adorab mon Pè Selès, ou menm ki se Bondye k ap renye nan syèl la, nou pwostène devan w, devan ta majeste beni w, nou mande w padon pou tout peche e inikite yo. Nan moman sa a, Senyè Dye twa fwa sen, Men gwoup sa a, Seyè. Men frè e sè sa yo, Senyè, ki te nan wout lan deja, men ki te kite wout lan, yo te elwanye yo. Men, maten an, Seyè Dye, yo retounen vin pran plas yo. Tanpri, Seyè Dye, aksepte yo nan kabano w lan, Senyè. E enskri non yo nan liv de vi an, ekri non yo nan kaye syèl la. Menm jan w te gen 80, ou te gen 100 mouton, ou te gade, ou te gade, ou wè yon grenn ou pa wè. Ou te kite mezi 99 lan kanpe, ou t al chèche grenn nan pou w pa t wè. E lè yo te vini, ou te fè fèt. E nan moman sa a, Seyè di, men pitit ou yo, Seyè di, ki vin jwenn ou maten an. Tanpri, Seyè, n ap mande w gras pou yo, Seyè. Menm jan w di nan Sòm 6, pa pini yo lè yo fache, pa kale yo lè yo an kòlè, men gen pitye pou yo, paske yo sòti lwen. Geri yo, paske y ap deperi, lespri yo boulvèse akoz yo te nan plenn. Nannuit, kabann yo mouye nèt, ak fòs y ap kriye. Vit yo fin rale akoz yo gen lapenn. Tanpri, Seyè, nou mande w kounye a, pote men beni w nan sou yo. Beni yo ann abondans. E depi jodi a, yo vin pitit ou, Senyè. Tanpri, espri sa ki te nan yo menm nan, ki t ap fè yo kite wout la, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, nou deklare ke espri sa li anatèm, ke l soti o non de Jezi, e ke yo reprann plas yo. E avèk jodi a, kote yo pwostène, yo mande w padon pou tout peche. Yo mande w va fè yo gras, Senyè. Ou va mete espri de konpreyansyon nan yo, espri de konsèvasyon nan yo menm. Pou kapab konsève pawòl la, pou tande l, pou mete l an aplikasyon. Fè sa pou yo. Mache avè yo, antre avè yo, sòti avè yo, o non de Jezi Kris de Nazarèt. Amèn. Bondye beni nou. N ap mande moun sa yo silvouplè, aprè priyè final la, pase nan kazino a silvouplè pou yon ti konvèsasyon yon minit ki p ap dire, li p ap deranje nou anyen. Nou mèt pase nan kazino a pou yon ti konvèsasyon. Legliz Bondye beni nou. E mezanmi, sa ke m ap di avè nou, nou se kretyen, n ap travay pou Kris avan solèy la kouche. N ap di w byen, nou se kretyen, wi nou se kretyen. Si w pa vle di w se kretyen, mwen menm mwen se kretyen. Kite m di w, gen bagay nou wè k ap fèt nan asanble a, e pa bat pou l deranje nou non, se sa k fè komite legliz la pa chwazi deranje w tou. Egzanp, si w ap vin nan pòt la, lè w jwenn frè René, li di w tout moun k ap vin devan w pase nan premye ban. Ou pa bezwen di frè kote sa ekri nan Bib la. Ou mèt vin chita, se yon obeyisans li ye, vin chita, vin chita nan ban devan. Ou pa bezwen mande kote l ekri nan Bib la. Si ke pandan ke n ap fè yon reyinyon, nou mande w ke ou menm ki te dèyè avanse devan, ou pa bezwen mande m kote sa ekri nan Bib la. Vin chita devan, obeyi, paske se yon travay ke n ap fè ansanm avè w. Si n ap fè reyinyon sentsèn, reyinyon sentsèn nou di mezanmi, nou ta renmen tout gason abiye nòmal, mete ti kòl ou nan kou w, ou pa bezwen nan fè ridikil, èske sa ap mennen, si w mete kòl èske w pral nan lanfè? Non. Men se yon disiplin ke komite legliz la etabli pou nou kapab byen fè bagay yo. Pa bliye nou se resanblans Kris. Sa vle di e pa tout bagay pou ap mande ou pa wè l ekri nan Bib la ou p ap obeyi. M panse si nou obeyi avèk pawòl e sèvitè yo ap di a nou va obeyi avèk Kris tou paske pawòl n ap di yo se pa pawòl k ap koz nanm ou pèdi men se pawòl k ap ede w fè levanjil. Paske se ansanm pou nou met tèt nou pou nou fè travay la. Depi se bagay yon moun ap di n ki p ap mennen m nan lanfè, nou obeyi pou nou fè travay Seyè a paske travay la anpil, li manke ouvriye, si nou met tèt nou ansanm travay la va ale byen. Nou pral tèmine, n ap resite, n ap resite avèk mwen, se nan 1 Korentyen 15, 58. Ainsi que. Ainsi, mes frères et mes sœurs bien-aimés, travaillent de mieux en mieux à l'œuvre du Seigneur, sachant que votre travail n'est pas en vain dans le Seigneur. Gen moun ki pa konnen wi. 1 Korentyen 15, 58. Ainsi que mes bien-aimés, travaillez. Ale non. À l'œuvre du Seigneur, sachant que votre travail n'est pas vain. Ainsi que mes frères bien-aimés. Travaillez de mieux en mieux à l'œuvre du Seigneur. Amen. Sachant que votre travail n'est pas en vain dans le Seigneur. Li trè senp. Se yon pasaj ki trè senp, mezanmi, pou nou konnen. Fè efò pou nou konnen travay sa yo, y ap ede nou pou nou konnen ke travay ke n ap fè pou Seyè a, se pa yon travay ki an ven li ye. Se yon travay pou nou ofri Seyè, pou Seyè a kapab beni nou. M panse ke nou va mete yo an aplikasyon, e pa mwen menm k ap beni w, men se Seyè a k ap beni w. Se pou Bondye ki gen tout pouvwa, Bondye ki gen amou, Bondye ki bay gras la, Bondye ki bay sajès la, Bondye ki bay konpreyansyon, pase pa mwen menm premyèman, e pase pa asanble a. Li va gide nou nenpòt kote nou ye, li va gide nou nan asanble, li va gide nou nan travay, li va gide nou nan lari, li va gide nou nan kay nou, li va gide nou avèk fanmi nou, li va gide nou sèl, pa sèlman pou jodi a, pou tout tan gen tan. Ale an pè, ke Bondye beni nou. Amèn.